N ap di w byenvini sou chanèl la. Pou videyo sa a n ap enterese nou a Trouble Boy Hitmaker. Men jis avan ke nou kòmanse ak videyo a, n ap mande w pou abòne avèk chanèl la, ou menm ki poko fè sa. Pa bliye klike sou ti klòch notifikasyon an pou kapab premye moun k ap gen aksè a pwochen videyo ke nou pral lage yo. Lord Winsky Jolissaint se vrè non Trouble Boy, li fèt Okap Ayisyen le 19 décembre 1989. Trouble Boy fè etid primè li nan kolèj Notre Dame e aprè li te vin ale nan Frères de l'Instruction Chrétienne. Trouble Boy pa t yon moun ki renmen fè zanmi non plis, pouske li te jis renmen rete apa pou kò l. Atis la vin devni yon Trouble Boy se lè ke l vin rantre Pòtoprens, li te lekòl Dèlma. Trouble Boy deside fè mizik se aprè lanmò manman l an 2009, 2010. La Trouble Boy di ke m ap rantre nan mizik, men jis avan Trouble Boy pa t gen anvi devni yon atis yon jou, se te jis fè mizik pou l te kapab koute ansanm avèk zanmi l yo. Atis la renmen mizik anpil, men rap se san k ap koule nan venn Trouble Boy. Trouble Boy renmen rap anpil, li te renmen rap ameriken e li te renmen koute anpil atis ameriken, parmi lesquels Soulja Boy, Lil Wayne, Lil Bow Wow. Atis la ta pral soti premye mizik li ki se Crank That Moto, yon remix de Soulja Boy ki t ap fè anpil hit. Pou tcheke yo, fòk ou macho, si w pa macho, fòk ou grimo. Ou pa grimo, fò w bon nego, e si w pa bon, fòk ou gen. Yon ane aprè, le 16 juin 2012, atis la pral soti premye albòm li ki titre Shut Up Epi Tande. Albòm sa te gen anpil bèl mizik sou li, tankou Trouble Love Story ke l te fè ansanm avèk UX, Apèl Manke avèk Mad Max, Anba Linèt avèk Wendyy. Albòm sa te konnen anpil siksè, paske chak grenn mizik ki te sou albòm nan s on hit. Le 24 novanm 2012, atis la pral soti Trouble Christmas nan menm ane a. Le 10 fevriye 2014, atis la pral patisipe pou la premyè fwa nan kanaval. Kanaval la te rele M pap pèdi bann mwen. Li te fè kanaval sa ansanm avèk MC. Atis la te kòmanse ap travay plis au jour le jour, men li pa t janm reyalize okenn gran pwojè solo. An 2015, se la karyè atis la pral chanje vrèman, paske le premye mas 2015, li soti yon mizik ki titre Vwazin nan. Aprè mizik sa a, Trouble Boy te vin nome anbasadè Natcom, Brana, Byè Kinanm ak anpil lòt ankò. Pou byen di ke mizik sa a te pote anpil siksè nan lavi Trouble Boy. Gen anpil moun ki di mizik sa a li te fè l pou Rutshelle, poutan se manti paske Trouble Boy pa t janm rekonèt Rutshelle avan mizik sa a. Li te vin rekonèt Rutshelle se nan yon pwogram ki t ap fèt Carifesta. Epi atis yo te chanje nimewo jiskaske yon ti tan aprè Trouble Boy te vin rankontre ak yon videyo sur Instagram kote ke Rutshelle t ap chante mizik vwazin nan. Aprè sa, te vin gen yon gwo skandal antre Roody Roodboy avèk Rutshelle, ikonpri Trouble Boy, sa ki te fè anpil pale nan lari a e sou tout rezo sosyo yo. Dram sa a pa t pote Trouble Boy byen ditou, li te santi l dezole, li te oblije rantre nan vil natal li ki se Kap Ayisyen, kote ke li t al refijye l. Atis la te deside fè yon mizik pou l te kapab eksprime fistrasyon l. Mizik sa a ta pral soti le 27 novanm 2015. Tit mizik la se Raz. Soufle on raz èè Menm nan pòch mwen pa gen kòb sa vle di m raz èè M gad òlòj lakay mwen li fè raz èè. Le 10 desanm 2016, atis la pral soti premye mixtape li ki se Istwa, yon mixtape ki te gen sou li 11 mizik. 10 jiyè 2017, li soti videyo klip youn nan mizik ki te sou albòm nan ki se Kòkòt a manman. Ah ah Site majè. Majè anlè. Kòkòt a manman yo Ou mèt di yo Ale di yo Di yo m di yo Kòkòt a manman yo. Premye novanm 2017, atis la soti PNPPY pral nan PM pou yo, yon bèl mizik ak yon bèl videyo. Ah ah Ayisyen m ye, sa pap ka pase. Dè mòn gen mòn, sa pap ka mache. M konn jete dlo, m konn bwè kafe. Rele di m ap vini, fò m konn sa k pase. 25 fevriye 2018, li lage Reponn e. premye me 2018 li lage on bann. Atis la te kontinye ap travay sou albòm li ke l ta pral lage le 2 novanm 2018. Albòm nan te rele PNPPY pral nan peyanm pou yo. Albòm sa te gen anpil bèl mizik sou li avèk anpil bèl kolaborasyon tankou Marasa avèk Medjy, Nou pa ka ansanm avèk Fatima, Se paske m renmen w avèk Annie. Aprè albòm sa a, Trouble Boy ta pral nome pour la dezyèm fwa konsekitiv pa Ticket Magazine Rappeur de l'année. Staff la fè yon gwo travay pou albòm sa a te kapab reyalize san nou pa bliye manager Trouble Boy ki se Gaël Pierre. Nou kapab di ke atis la reyisi nan mizik paske jounen jodi a lè n ap gade Trouble Boy jounen jodi a avèk Trouble Boy ki te genyen an 2015, 2016 la, nou kapab wè se 2 bagay diferan. Nou pa ka swete lòt bagay pou atis la ke siksè, siksè, siksè. N ap di mèsi a ou menm ki t ap gade videyo a, ou menm ki toujou la pou kapab sipòte nou nan travay n ap fè yo. N ap tann ou nan kòmantè yo pou kapab di pòtrè ki atis ou ta kab vle pou nou kapab fè pou ou. Paske nou fè pòtrè atis ak influenceur.